Bonjou, bonswa tout le monde, e m espere ke nou anfòm. Nou kontan pou opòtinite nou genyen pou nou fè yon ti pale maten an. Sèt fwa si nou pral pale de vaksen, nou pral pale de kowonaviris. Nou konnen e viris sa paralize mond lan pou prèske yon lane. Jiska prezan nou gentan nan uityèm mwa la, e l kòmanse depi e novanm pase. Donk anpil peyi fè fas ak sitiyasyon sa e yo soti e viktim. Donk, enben, jodi, jounen jodi an, pou la premyè fwa nan listwa mond lan, ke gen yon peyi ki di yo gen yon vaksen ki prè e ki ka fè fas ak sa ki gen pou wè avèk kowonaviris. Donk, se Vladimir Poutine menm ki di l, sa vle di konfyans ke nou ka fè avèk deklarasyon sa, e paske Poutine menm ki di l, paske nèg sa p ap fè yon deklarasyon san yo pa gen sètitid ke l ap bon. Donk, non vaksen sa se Sputnik V. Poukisa l rele Sputnik V? Yo fè referans a lansyen l'URSS an 1957 ki te lanse yon satelit. V a sinifi vaksen. E yo di, apati de sektanm ki la, yo pral pwodui anpil afen ke dè janvye k ap vin la, ki se kòmansman 2021, pou mond lan ka gen aksè a anpil dòz afen yo kapab fè fas avèk viris tiyè sa, nou parlons de coronavirus, medam, mesye. Deja gen 20 peyi ki prekòmande 1 milyon dòz. E nou konnen gouvènman Brezil la li menm, k ap dirije pa mesye Jair Bolsonaro, gentan siyen yon kontra avèk Inivèsite de Oxford ki gen yon rechèch ki trè avanse tou sou dosye vaksen sa, pou 2 bilyon reais, afen ke Oxford kapab voye teknoloji nesesè nan peyi Brezil, afen ke yo kapab pwodui 20, non, 100 milyon dòz nan kòmansman ane 2021 an pou Brezilyen yo kapab itilize. Donk, pwoblèm ki gen nan sa, paske sa k fè n di pwoblèm, kòmantè yo soti de patou, gen kòmantè piman bouk, gen kòmantè tou ki an favè Larisi. Donk, lè n konnen Lèzetazini ap depanse dè milya de dola nan rechèch, Angletè, depi kèk semèn de sela ap di yo prèske finalize esè klinik yo avèk vaksen Oxford la. Donk, medam, mesye, Larisi avèk Prezidan Putin deklare maten an ke yo gen yon vaksen pou fè fas ak sitiyasyon an. Donk, e m kwè premye fwa m pral fè yon videyo nan stil sa, m p ap pale anpil de sa, sèl sa nou konnen, kenpòt vaksen ki ta genyen depi l efikas, l ap fè limanite byen. Donk, ret la pa ale, n ap tounen pou n vin pataje kèk kòmantè moun yo fè sou dosye vaksen sa, paske nou twouve se enpòtan pou ou menm pou gen detay yo. Men nou menm, si ta gen reyèlman yon vaksen ki prè pou ede nou fè fas ak kowonaviris la, m panse inivèsite ap tounen bak, e shopping yo ap tounen ouvri, e n ap gen plis aksè tou pou n fonksyone paske kriz sanitè lan, li pral pwodui yon kriz ekonomik e anpil moun pral mouri de lafen. Donk se enpòtan pou n di si se ta vre oubyen si li efikas, bwavo avèk Larisi e bwavo avèk Vladimir Poutine pou vaksen an. Donk n ap tounen pou n vin fè ede w konprann reyaksyon kèk moun sou vaksen sa a. Ret la pa ale, n ap tounen pou detay. Anvan n ale, lèse n di w mèsi a ou menm ki abòne ak chanèl la e mèsi a ou menm ki pral fè sa. Si w twouve enfòmasyon yo efikas, sèlman aplike yo e pataje ak yon zanmi. Se konsa n ap di w, kon ti tan n ap tounen pou vin ba w detay sou dosye vaksen sa avèk kòmantè kèk moun fè sou li. Donk, medam, mesye, de retour aprè la poz. Tankou n te di, nou pral pataje kòmantè kèk moun fè sou dosye vaksen sa ke Larisi di yo jwenn kont kowonaviris par le biais de leur président Vladimir Poutine. Donk, e tankou n di, si w poko pran, si w poko wè yon pòs ki fèt pou konnen ki refleksyon ki genyen, se al li pòs yo, afen yo kapab li mesaj, kòmantè, afen ke yo kapab wè kijan moun yo reyaji, e lè sa w ap konnen ki pwa yon mesaj genyen. Donk, avèk larive de Sputnik V, ki se non vaksen sa ke Larisi jwenn, yo di pou yo fè fas avèk kowonaviris, Kòmantè yo soti de patou, e gen kòmantè piman bouk, e gen kòmantè tou ki remèsye Larisi. Donk, premye kòmantè m ap pataje avè w, se gen yon moun ki di, On attend voir l'attitude de l'OMS envers la Russie, comme ce qui s'est passé avec le Madagascar. Nou konnen, lè Madagaska te di li te jwenn yon vaks, yo te jwenn yon remèd kont kowonaviris, yo te maltrete peyi sa paske l se yon ti peyi. Lòt kòmantè m ap pataje avè w, gen yon moun ki di, Je pense que si la Russie va développer son propre vaccin, cela explique qu'il ne fait pas confiance aux autres vaccins développés par les autres pays. On ne sait pas ce qui contient dans les vaccins. Enfin, je ne vois pas pour quelle raison de se faire vacciner contre un virus qui va disparaître avec le temps. Bon, chak moun gen kòmantè pa yo ka fè. Gon lòt moun k al pi lwen ki l di, Très bien, en espérant que ça fonctionne, et je pense qu'il faut faire confiance aux chercheurs russes. Bon, m panse sa, tout moun ka konprann sa. Gen yon lòt sitwayen ki di, L'OMS et les mafias de l'industrie pharmaceutique européenne qui travaillent de connivence avec elle ne tarderont pas à trouver des arguments scientifiques pour dénigrer cette prouesse. Bon, tout moun konn sa, paske si yo te gen yon sektè reyèlman yo te vle pou jwenn vaksen an, e pa t Larisi, e pa t Lachin, donk nenpòt lòt peyi ki ta jwenn li, p ap gen anpil ankenn diskisyon. Pa egzanp, si Etazini, Kanada oubyen Lafrans ki ta jwenn vaksen an, gen dwa pa gen ankenn pale anpil ki fèt. Men nou menm tou, byenke yo di se yon vaksen, n ap gade ki efè segondè l pral genyen. Donk nou panse kòmantè, gen kòmantè ki gen entèrè, ki enteresan, men n ka toujou di se yon grand premyè pou mond lan avèk kowonaviris la ki maltrete tout aktivite, paralize tout aktivite, e n konnen ki kriz ekonomik ki pral dekoule de kriz sanitè sa a. Donk, gen yon lòt moun ki di, Quand le vaccin est trouvé par les Russes, vous trouverez toujours quelque chose à critiquer. Gardez votre morale pour vous. Gon lòt moun ki di, Alors bravo, mais que Vladimir Poutine se fasse vacciner en premier, et comme ça on verra s'il est efficace, car je ne souhaite pas servir de cobaye. Donk, petèt si moun nan, moun sa te li mesaj Vladimir Poutine lan, l ap wè l di menm pwòp pitit li te patisipe nan esè klinik lan. E pitit li a genlè pa t koute l twò byen. E ta sanble aprè l fin pran vaksen sa, tout bagay soti pozitif pou li. Gon lòt moun ki di, Oups! J'ai comme un pressentiment que l'OMS ne va pas tarder à répliquer. Un vaccin ne sortant pas de laboratoire financé par Bill Gates ne sera pas l'efficace, nous dira l'OMS. Afè pa li. Gon lòt moun ki di, Bravo la Russie! Malgré le Royaume-Uni, les États-Unis et le Canada accusent les services de renseignement russes d'être à l'origine des cyberattaques visant les recherches en cours sur le vaccin contre le Covid-19. Dosye cyberattaque sa, m espere ke nou konprann kisa l vle di. M ap travay tou sou yon videyo pou m esplike nou kisa k cyberattaque la, e byen ke m konnen gen anpil nan nou ki konn sa k cyberattaque la. Gon lòt moun ki di, Je compte sur mon système immunitaire. Je lui fais beaucoup de confiance. Je ne vais pas me faire vacciner. Nou chak moun gen chwa l. Gon lòt moun ki di, Je préfère me vacciner par un vaccin russe que par un vaccin américain. Yo pa fè Etazini an konfyans menm nan bagay sa. Bon, vaksen, kòmantè sa m pral li la, m pral chita sou li pou m fè de kòmantè k ap peze lou. Pou m fè des analiz k ap peze lou. Moun sa di, Trouver le vaccin, c'est comme détenir une arme nucléaire au plan géopolitique. Ann ret la. Li klè. Aprè la dezyèm gè mondyal, Lèzetazini, m al lwen pou m fè analiz sa a, lefèt ke li te patisipe pandan gè a, e lakay li pa t kraze, lakay li pa t brize, gè a te plis fèt ann Ewòp, avèk Nagasaki e Hiroshima ki te kraze o Japon pou te met fen avèk dezyèm gè mondyal. Nou konnen Lèzetazini avèk anpil aksè l te gen lakay li te vin o sekou lòt peyi ann Ewòp sa yo te kraze avèk le plan Marshall. E depi lò, Etazini gen yon enfliyans dirèk sou peyi sa yo. Paske ou te nan moman difisil, se mwen ki te vin ede w. Byenke pa t gratis, men mwen enfliyanse w otomatikman. Lè gon moun ki fè yon kòmantè konsa, l di, Trouver le vaccin, c'est comme détenir une arme nucléaire au plan géopolitique. Pa bliye, maladi a deklare an Chin. E kèk tan aprè, Lachin soti de eta kritik sanitè a pwisans sanitè paske li t ap vin o sekou de lòt peyi ki frape pa kowonaviris lan. Ebyen, lèse m di w, jounen jodi an tou, gon batay pou le leadership mondyal k ap fèt. Lè gen yon viris k ap fè la une de l'actualité k ap tiye anpil moun, lè gen yon peyi ki reyisi met yon vaksen deyò e l efikas, sa vle di, sur le plan sanitaire, li se yon pwisans. M espere ke nou konprann. Sa vle di, si tout fwa, reyèlman, vaksen ki anonse jodi madi a, li efikas e l pot solisyon ak sa mond la ap fè fas la kòm kriz sanitè, Larisi otomatikman se yon pwisans sanitè. Penenpòt lòt peyi ki vin soti ak yon vaksen, men Larisi te soti avè l an premye. Bon, kesyon de konfyans kounye a, gen moun ki di yo p ap pran vaksen ris, yo p ap pran vaksen ameriken an, men ke chak peyi devlope vaksen yo pou chak pèp fè konfyans ak lidè yo. Si Larisi ap devlope vaksen pa l, Lèzetazini ap devlope vaksen pa l, Lachin ap devlope vaksen pa l, Lalmay ap devlope vaksen pa l, Oxford an Angletè ap devlope vaksen pa l, ke chak peyi devlope vaksen pa yo. Men sa k pi enpòtan, se ke yo jwenn solisyon pou yo fè fas avèk kowonaviris lan e tout bagay retounen nan nòmal yo. Donk, m pataje videyo sa avè w, m panse w gen kapasite tou pou reflechi. Reflechi e vin ak kòmantè pa w, di kisa w panse ou menm. Di, bay opinyon pa w paske ou s on moun k ap viv, ou wè kisa k kowonaviris lan, ou gade ki prekosyon moun yo ap pran avè l pou yo pa enfekte, e w konnen tou ki valè moun ki mouri. Donk, vin avèk opinyon pa w, kòmante anba videyo sa, di kisa w panse. E kisa mwen menm mwen panse de vaksen sa. Sa m panse de vaksen sa, depi l efikas, se yon grand premyè de pou limanite. Ke bagay yo pral tounen nan nòmal yo. Byen ke Brezil, gouvènman Brezil la gentan siyen yon akò avèk Inivèsite de Oxford ki nan yon esè klinik ki di l prèske gen yon vaksen k pare pou yo ka transmèt teknoloji k ap pwodui vaksen sa an Angletè a o Brezil afen ke 100 milyon dòz kapab pwodui pou Brezil yo kapab gen aksè avè l. Mwen sèten si pa Larisi a reyèlman efikas, tankou m di nan videyo a, gentan gen 20 peyi ki ta deja prekòmande yon milya dòz e Larisi di y ap kòmanse pwodui an mas apati de septanm k ap vin la afen ke kòmansman 2021 pou tout peyi nan mond lan gen aksè avèk vaksen sa. Donk se te yon plezi e sa m te vin pataje avè w nan videyo sa. Di kisa w panse, bay opinyon w. M panse opinyon pa w enpòtan paske chak moun wè bagay yo sou ang ki diferan. Donk se tout sa m te pot pou ou nan videyo sa. Babay tout moun, n ap wè ankò nan lòt videyo.